Amenajman ak konstriksyon wout k ap fèt nan komin Kanperen pral fasilite sitwayen zòn lan mennen aktivite yo pi byen. Benefisyè yo remèsye chèf leta ki fè enfrastrikti wout priyorite l nan kad karavàn chanjman. Anne Marguerite Auguste. Levi, Matiniè, Mèsan, Lapòt, Ba Kanperen, se diferan katye sa yo ki benefisye konstriksyon ak amenajman divès twonson wout nan kad pasaj karavàn chanjman nan Gran Sid la. Abitan zòn sa yo salye angajman chèf leta ki kwè devlopman reyèl la dwe pase nan seksyon kominal yo ak nan vil pwovens yo tou. Abitan yo eksplike move sitiyasyon yo te konn viv avan reyalizasyon travay nan wout yo. Pousyè, labou lè lapli tonbe te konn lakoz yo trape yon seri vye maladi. Wout sa yo ki fèt, daprè benefisyè yo, amelyore kondisyon lavi yo, pèmèt aktivite ekonomik yo reprann epi bay Kanperen yon lòt vizaj. Lè zòn nan potko asfalte, li te trè lèd. Sa vle di ke pou ta soti anba kan pou al Bananye Lapriz, sa vle di ke se te yon ansanm de pousyè. Sa vle di ke nan moman, pandan n ap pale la, ou pa t ap ka ret la konsa. Tèlman gen pousyè, bagay yo lèd. Donk, pa t gen moun ki te kapab di ke jounen jodi a, nou te kapab benefisye sa. Donk, sa vle di ke jounen jodi a, Jovenel pase de yon nivo a yon lòt nivo pou Kanperen. M byen kontan avèk prezidan Jovenel Moïse k ap ban nou sèvis sa. Se, n ap soufri anpil depi lontan wout Kanperen, depi m timoun m alojou, m ap leve m tande yo di m wout Kanperen poko janm fèt. Men jounen jodi a, m di Bondye mèsi anpil e Bondye ap toujou pwoteje misye nan tout travay l ap fè yo, paske li k ban nou wout Kanperen an. Avèk karavàn chanjman ki te pote yon chanjman o nivo de wout la, paske moun yo dèfwa te konn gen pwoblèm avèk pousyè lan, men sèt fwa si ke tout moun Kanperen nan fèt Sentàn e lemond antye nan fèt Sentàn, e lè yo vini yo jwenn yon lòt koulè. Lè m konn ap vin isi a la, lèzane, m ap peye machin vin la, tout je m konn benyen pousyè. Men pou kounye a la, ou vin la, ou pa wè pousyè, ou pa wè anyen, gen yon gran chanjman ki fèt ozanviwon de Kanperen. Popilasyon Kanperen ki benefisye travay sa yo nan kad karavàn chanjman an pa sispann remèsye prezidan Jovenel Moïse ki konprann bezwen ak nesesite pou pran an kont sitiyasyon moun k ap viv nan zòn rekile yo lè l pran desizyon mete aksan sou pwoblèm komin ak seksyon kominal andedan peyi a ap fè fas nan kad karavàn chanjman an. Mèsi Anne Marguerite Auguste. N ap pran dezyèm poz nou nan telejounal la, n ap tounen. La, Jovenel Moïse ki remèt jedi 2 out la kle 37 kamyon konpresif bay administrasyon kominal ki nan diferan kwen nan peyi a, espesyalman nan gran vil yo. Distribisyon kamyon sa yo, daprè chèf leta, rantre nan kad sipò egzekitif la ap bay kolektivite yo pou pwogram asenisman diferan komin anndan peyi a. Yon repòtaj Sabine Jean Etienne ak Jean Naël Duvernay. Jan prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, te pwomèt sa, ekipman pou fè travay asenisman nan tout peyi a kòmanse rive. Jounen jedi 2 dawout la, chèf leta remèt kle 37 kamyon konpresif ki pral nan divès meri nan peyi a, annatandan lòt kamyon vini pou ranfòse travay la. Se yon veritab operasyon vil pwòp ki demare. Tout peyi, tout vil, grand vil yo nan peyi a, tout la a gon konpresif. Si n vle fè yon ti egzèsis, Wanament, gwo vil yo, Wanament, Pòdepè, Gonayiv, Senmak, Hinche, Mibalè, Leyogàn, Pòdepè, tout gwo vil yo, Okay, Jakmèl, Jeremi, yo tout gen kamyon la a, gwo vil yo. Yo tout gen gwo kamyon diwou. Sa, se lajan taks ou. Sa, se lajan enpo w. Sa, se lajan w ki pral sèvi w. Se konsa n ap fè lajan sa a tounen sou fòm sèvis pou ou. Kamyon sa yo la espesyalman pou fè lapwòpte, ranmase fatra nan yon seri zòn kote fatra te tounen adrès oswa po flè devan kay ak biznis moun. Flòt kamyon sa vini nan moman lapli konn tonbe e sitou nan moman netwayaj ap fèt pou prepare rantre lekòl la. Lavi majistra nan peyi Dayiti se lavi ki pi difisil. Lè yon prezidan aksepte pran materyèl, pran kòb leta, achte materyèl, bay meri a pou ranmase fatra, gon sèl bagay pou n di prezidan an, mèsi e nou ankouraje l kontinye nan sans sa. Prezidan, n ap di w ke Senmak an patikilye, youn nan grand vil nan depatman Latibonit, remèsye w paske apati de materyèl sa a ki tou pre m nan, m gen enpresyon e paske l tou pre ki fè se mwen ou bay pale anvan, di w mèsi paske ou pral ede nou batay kont fatra nan komin Senmak. Prezidan Jovenel, Ayiti renmen w. Moun ki vizyonè yo renmen w. E nou menm kolektivite a, Majistra, Kazèk, nou tout nou renmen w, n ap fè wout la ansanm. Donk, mèsi, mèsi, ke Bondye beni w e kolektivite w la avèk ou. Mèsi prezidan pa m. Seri distribisyon materyèl sa yo fè pati priyorite karavàn chanjman an ki vize chanje figi peyi a atravè yon reyèl desantralizasyon, yon pi bon enfrastrikti e sitou yon vas pwogram lapwòpte sou ansanm teritwa nasyonal la. Kèk semèn aprè Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, nan tèt kole ak delegasyon depatmantal Lwès la te relouvri restoran kominotè yo nan depatman, yon ekip televizyon an te deplase vizite kèk nan restoran sa yo pou te wè kòman sa ap fonksyone. Louinel Jean Louis, Michaud Joseph te sou plas. Divès abitan k ap viv nan pòs machan ri Bòje la eksprime kontantman yo pou fason yo di restoran kominotè ki nan zòn nan ede yo nan zafè manje. Kèk ladan yo te pale konsa. Li reprezante yon pakèt bagay. Se paske gen moun ki pa gen mwayen pou yo fè sa k ap fèt la la, kote ke ou gen 10 goud ou manje, ou gen 15 goud, ou gen 20, ou gen 25 goud, ou pa patisipe frè. Restoran kominotè la se yon soulajman sosyal ki ede kominote a, zòn nan avanse a 90 pousan. Paske lè w pran yon malere, yon malerèz, li leve li gen 100 goud nan men l, ou konprann? Li gen manman ki gen 2 timoun, li pètèt li pran 2 plat, oubyen li pran 3 manje a 10 goud oubyen 15 goud, aprè sa l ap jwenn yon likid pou l bwè. Vrèman resto ap mache byen, 10 sou 10, nou pa lage, manje nou pa rete. Moun yo toujou vin pran manje a, depi n pare midi nou pare inè, manje nou fini. Gon amoni ki degaje, paske kominote ansanm avèk restoran yo vin fon sèl, ok, paske li nan avantaj yo e restoran nan avantaj yo tou, kominote a nan avantaj restoran tou, yo trè satisfè de sèvis n ap ba yo. Yon lòt bò sitwayen sa yo swete responsab yo pran tout dispozisyon pou pèmèt restoran kominotè yo kontinye fonksyone. Daprè yo, restoran yo pote soulajman pou anpil fanmi, sitou sila yo k ap viv nan katye popilè yo. Sa n ap mande nou menm, a prezidan espesyalman, avèk responsab yo, restoran kominotè a li pa fèt pou l yon pwojè a kou tèm. Nou mande pou l se yon pwojè a lon tèm. Moun yo vrèman kontan, yo satisfè. E moun, mwen menm tou, mwen kontan. N ap raple, rive mete restoran kominotè nan tout peyi a, se youn nan anbisyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse mete sou divès lòt pwogram sosyo ki vize amelyore kondisyon lavi popilasyon an. ETV vous dit merci d'avoir.